Bon, jan Donald Trump, o Donald Trump, jan l rele a m pa konnen, te anonse l la, misye, depi nan enstalasyon l, misye kòmanse ap fè yon seri de deklarasyon ki bay tèt fè mal avèk imigran k ap viv sou sòl tè yo a. Premye bagay ke l atake, li atake dosye masisi yo, sa a se yon bon nouvèl. Ou se masisi, li konèt ou kòm masisi. Li konèt ou kòm, kòmsi, afè w se gason, ou se yon masisi, w ap vin di w se yon fanm nan, kòmsi w ap met doki, w ap mete dokiman w nan dokiman w se yon fanm nan, li pa konn bagay sa a. Ou se yon gason, ou se yon gason. Ou se yon fanm, ou se yon fanm. Nou klè sou sa. M pa gen pwoblèm avèk sa. Se sa li ye. Ou gason, ou gason. Ou fanm, ou fanm. Men se pa sa k pwoblèm nan. Tande byen. Ou menm k ap viv Amerika k pa t gen dokiman, ki pa t ko fè yon timoun pou l te gen nasyonalite ameriken, nan moman la si w fè l sou pouvwa Trump lan la, li p ap ameriken. Menm sa Abinader fè a. Li p ap ameriken, l ap yon ti ayisyen o kèlkonk. Pa sèlman pou ayisyen. Pase Trump klè sou sa. Si w ilegal, pitit ou pa ka ameriken. M pa konn ki nasyonalite y ap ba li, kisa l p ap ba li. Li menm k konnen. Se frè Abinader li ye, men k konnen kisa l pale avèk Abinader, se 2 vòlè yo ye, men k konnen. Dezyèm bagay, ou menm ki sou fwontyè a o Meksik, ou mèt tout anmen chache travay pou fè Meksik. Paske depi w al eseye antre la, ou anba kòd. E y ap depòte w. Ou menm ki Chili, k Brezil, ki pa t ko deplase, si w deplase, ou mèt konnen w deplase pou Meksik. Ou pa deplase pou Amerika. M pa konnen pou lè Trump mouri. Pa m di Trump mouri. Vòlè sa ap mouri. Pou lè Trump desann pouvwa oubyen si li chanje. Men li gentan atake. Li atake plizyè lòt bagay ankò ki pa enterese avè nou, nou pa resite pale de sa. N ap pale de sa ki enterese avèk nou menm Ayisyen. Tande wi, si nan moman m ap pale w la la, m pa konn si l gentan nan aplikasyon non. W al ansent, sou Trump la w fè timoun sa l p ap ameriken. Alò w konn Ayisyen an ta renmen renmen fè timoun pou yo gen ti ameriken, men se nòmal kiyès ki t ap lòt bò k pa t ap renmen gen ti ameriken, m pral di mwen menm non. Monchè pa fè sa. Wi m ka konprann men menm si w depòte menm gen ti ameriken nan menm. E sa l ye nou klè sou sa. M p ap bay tèt mwen manti. Enben timoun, moun ki sou fwontyè Meksik yo potko antre a jan m di nou an, nou mèt kòmanse chache travay pou n fè. Mesye pit nou alèz tou. Depi n Meksik pa gon kesyon de tèt chaje. Mwen, mwen m gon bagay m pa ka konprann. Tout moun ta renmen rive Amerika, wi tout moun ta renmen rive. Men jan n panse mwen anpil moun gen foli a, m pa konsa non mwen menm. Wè mwen menm si Ayiti gen sekirite, m ka fè ti bwas mwen. M te gen respè la Sendomeng la. Ki bò Sendomeng ou gen respè? Ou malere k pa gen respè. Ou gran nèg gen respè Sendomeng. Dominiken se yon nasyon k sousou ye. Depi w gen kòb e patwon w rele w wi. Poko kote polisye, polis ap rele ayisyen k malere patwon, jefe, polis wi. Sendomeng depi w gen kòb la ti Bondye w ye wi. Pou w wè kote kote lè w gen lajan ou se wa. Pou w wè bèl vi. Ou gen kòb w ap viv Sendomeng w ap viv Ayiti. Nan moman la m p ap di Ayiti. Ayiti pa ladan l. Paske Ayiti gen kòb ou la e pa anyen. Paske ou gen kòb e kòmsi w nan prizon ou pa konn kote w ka fè a. A pa kòb sa Ayiti la. Men imedyatman Ayiti gen sekirite mesye. Pou w gen mwayen nan men w. Pa gon pi bèl peyi w ap viv konsa. Yon pi bon peyi. W ap fè yon pi bon vi. Anpil nèg m wè kòmsi ki gen foli. Anpil ti jèn atis. Bagay, anpil ti jenn komedyen kòmsi kay Amerika. Pa travay nèg sa yo travay. Nèg sa yo ay viv sou menm pwofesyon yo. Wi, kòmsi lè nèg yo rive lòt bò ou wè imaj figi yo chanje, yo kon, men se nòmal. Nèg la, strès li te gen Ayiti a li pa genyen l. Nèg la pa di m ap soti la, m pa konn si m ap antre. Nèg la pa ka di m anndan kay la, m pa konn si yo p ap vin pran m yo kidnape m. Non, nèg la pa gen strès sa, se nòmal sanl poze. Men wi gen mwens sekirite. Men, e, ou rive Meksik, men, ou jwenn yon ti travay, men, w ap touche men son 200 dola ameriken pa semèn, lè w Meksik, men, manje pa chè, men, poze w. Pase ta petèt ou chwazi pa eseye antre ilegal epi pou yo pran w, pou yo pimpe w Ayiti. Kounye a la, ou pa konn kote w ap pase pou w tonbe pou w al lakay ou. Sèl grenn konsèy m ka bay Ayisyen. Epi pa bliye like, abòne timoun. Banm love la sou YouTube la, map tann nou timoun, anpil love. Epi m te di nou videyo, map ban nou videyo. M distribiye plis pase 1000 videyo pou yè avèk jodi a la. E map kontinye voye videyo wi. E pran nimewo a epi ekri m, abòne, like, pataje.